Ye la li menm? On ti mango, wi. Kijan, kouman mango a? Mango, lè li poko matirite, a vle di lè ki konsa. Matirite a vle di kisa, li poko kisa? Li poko arive pou li mi. A vle di li poko bon? Pou li mi, apèn li kale. Oh, sa son mango vèt li ye? Wi, li poko bon menm, e ti grenn nan. Mele. Tankou, ok, ou pran mango vèt ki poko menm bagay, kisa w fè avè l? Kisa w met ladan l? Kijan w fè, kijan w fè l? Ou konn Ayisyen renmen koloni. M fann li, m rache l, epi mete sèl ladan l. Depi maten m fè l la, timoun yo pran kèk moso, men malgre sa yo di vant yo fè yo mal paske se yon asid li ye. Kounye a la. Tankou on mango vèt w annik pran. Paske sa pa yon bon mango, se yon mango ki wòwòt, ki poko menm bon, non. Wi, e pa yon bon mango, non, vye mang zabriko, yo rele l konsa. Epi kounye a mwen menm, bon, la fè pete fyèl timoun, li pase li pran l, li vin avè l, lè m wè sa m tèlman kontan, li rache l, m mete disèl, m mete dlo. M di la, A l gen sèl ladan l? Wi. Kounye a menm kote a, lè li vin goute, li fè vant li fè l mal. M di, kòm e ti katriyèm nan fòme, respè figi nou. M di, ou konnen ka ba w vant fè mal, pa ankò kouri sou li non, kite sèl la rantre ladan l. Chak lè yo pran, grangou a pran yo vrèman, yo pran ti moso. Men, li pa bon. Lè m di nou m ap pase yon move sitiyasyon, m ap pase mizè ak timoun yo lontan. Papa yo mouri, papa dènye a mouri depi 2020, m ap pase mizè, mezanmi, a nos jours. A nos jours, m ap pase mizè. Men, sa w di a tankou, li yon sans, li prèske pa fè sans. Kijan yon mango vèt ou pran, ou mete dlo sèl ladan l? Li pa fè sans, non. Wi, ou ka manje, wi. Depi gen sèl ou gou. E lè timoun nan pral lekòl. Li te konn ale lekòl, li pa ka ale lekòl ankò. Epi se grenn disèl m ap pran, mete anba lang li. Lè l ap dòmi, manman m grangou, kòman l ap dòmi manman? M di men pran de ti moso mang nan pitan. Li di manman m manje twòp, li fè vant mwen fè m mal. M di men pitan m cheri, yon jou Bondye ap delivre nou. Se pou sa m ap bat avè nou. Tale. On ti vire. Nou mete nou lwen. Fò tande, vire, vire konsa. E se ou menm ki pi gran? Ok. E Fon ti avanse. Men kijan ou manje tankou fon ti, ou mèt vin, ou mèt kanpe, ou mèt vin, ou mèt annik kanpe paske e kijan ou ka di m tankou nou manje mango, jan m wè mango a vèt la, konsa nou manje l? Sa pou gade. Nou manje ake disèl paske manman m pa gen. Gade, sa pou gade lè w ap pale. Nan moman. Nou manje ake disèl, se li nou gen, nou pa gen lòt dèfwa. Gade sa lè w ap pale, fò w gade sa lè w ap pale. Dèfwa n ap veye lè moun fin manje jit anbwate pou nou pran e pou nou manje, paske manman pa gen fanmi abandone nou, papa nou mouri. Manman m pa genyen, dèfwa nou menm nou dòmi grangou ake matant m ki nan ti kay sa yo ban nou la dòmi. Se la nou ka rete, se ladann nou rete. Dèfwa nou konn rale 4 jou, 5 jou nou pa manje. Fanmi pa ban nou, nou te konn ale lekòl, nou pa ale lekòl ankò. Sa fè nou vin rete, nou rete chita la, n ap gade, menm yon bon rad nou pa gen sou nou, menm yon sandal nou pa ka mete nan pye nou. Fanmi jis abandone nou, nou pa gen moun k ap okipe nou menm aprè manman. Chak jou n ap prale nan montay. Waw. Se ki laj ou genyen? 12. Fò ti pale fò, ki laj ou genyen? 12. Èske ou ka esplike nou tankou kijan sa tris pou ou, kijan sa difisil pou ou? Manman m te konn dòmi nan mòn nan. Aprè yon fi ki t ap pase, li di manman m li pa ka kite nou demwazèl dòmi nan lari paske li gen pitit tou. Konsa li pran nou, li mete nou la. Mwen menm ak yon matant m ake manman m ake sa, ake gran sè m nan ki fè nou la. Kounya la, lè moun nou konn ale nan mache a, n ap pase, moun rele nou, yo ban nou ti manje. Ou gen moun ke n ap pase nan mache a? Wi. Ou mèt pale, kisa ou genyen? Kounya lè yo ban nou ti manje, nou vin pote pou manman. Kisa w di? E kisa? Yo konn ban nou ti manje, nou vin pote pou manman m ake tati. De kisa? Ti manje, nou vin pote pou manman m ak tati m. Kisa k fè w ap kriye? Sa vle di bagay yo difisil pou nou anpil? Wi. Kouman w santi w wè tankou w ap dòmi grangou? Li pa bon. Li pa bon. Li pa bon lè w ap dòmi grangou? Wi. Manman w di nou konn fè plizyè jou nou pa manje? Nou konn fè 4 jou, 5 jou nou pa janm manje. N ale lekòl grangou, nou vin lekòl grangou. Lè n ale lekòl, nou pa gen lajan pou nou manje. Gen timoun k ap fè nou kado. dwe nan lekòl la. Timoun k ap fè nou kado. Men lè papa w te la, sa te konsa? Non. Lè li te Sendomeng, li te konn voye lajan pou nou. Men la, lè l vin mouri a, kounye a la, nou pa. Li pa ka voye ankò. Kounye a mwen menm m pa gen pi fè, li di pa fè, li pa gen pi fè. Fi a mete nou deyò, l ap chache yon ti la dòmi pou mete nou dòmi. Nou te mete nou deyò? Wi. E kote nou ye la, nou dòmi vre? Non. Kijan sa ye pou nou? Ya. Li pa bon? Non.